Oh. Oh, m ap m ap montre w, gade. Ok, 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 mezanmi, mezanmi, ok, nou wè. Ok, mezanmi, e m panse sa se yon bèl bagay li ye tou. E dayè kòb sa, se yon kòb nou pa ka twonpe ladan l, ok? Se yon kòb nou pa ka twonpe ladan l, nou konn kòb sa, nou pa ka twonpe ladan l. E mwen se kòb pa nou an menm. Pran, pran kòb la prete m, pran kòb la prete m. Ok, mezanmi, nou wè l. E men ni, nou wè sa se vrèman, sa se kòb pa nou an. Ou konprann? Sa se vrèman se kòb pa nou an, sa e pa ameriken, nou konn fo kòb la, nou konn bon kòb la. Ok, mèsi anpil, ou mèt kouvri l. Ok, e ou mèt kouvri l. Ayibobo, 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 ayibobo. E, jodi a n avè Team Sanon, mezanmi, ok. Nou konnen dayè se travay nou ye, fò nou kontinye fè travay la, ok. E jodi a nou pral rive nan yon lakou la, ok, mwen tande y ap pale de yon anperè ki konn ap bay kòb sou rezo a, men gen anpil moun ki di m se isit la m ap jwenn anperè a. Ok, mezanmi, nou ka wè m antre nan lakou a la, m pral antre pou m fè yon ti pale a anperè a, pou m ka wè ki jan de travay li fè nan lakou bò isit la. E, bonswa, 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 bonswa. Pa gen moun nan kay la? E, èske n ap ka ban m yon ti pèmi pou m ka fè yon ti pale a anperè a? Anben, fò m ta mande l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon, fò pale avè l pou mwen, si m ka fè yon ti pale ansanm avè l, silvouplè. Wi, papa, gon moun ki vin kote w la wi, li ta bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. E ou mèt di l e jounalis la. Ok, e men ki jan de moun ki bezwen nou an? Se bòkò a l bezwen oubyen? Wi, avè anperè a m bezwen fè yon ti pale. Paske m ap travay depi maten la, se sou poz mwen ye la, m pap e poze m pral poze. E si se moun k ap vin travay oubyen k ap fè chapit, m pap ka. Non, non, se jounalis la. Ou mèt ban m yon minit senpleman pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w, ok? Bon, ou pale m de jounalis, e jan de bagay sa yo m pa asèpte yo paske twòp vye kritè sou rezo a, m pa asèpte jan de bagay sa yo. Non, non, bon m di w, e se yon videyo m wè k ap fè anpil iti sou rezo a, e m tande y ap pale de anperè anpil, e sa k fè jodi a la m vin la pou m ka fè yon ti pale avèk anperè a, paske yo di m se la l rete, mwen m bezwen fè yon ti pale avè l pou m konn ki jan de travay li fè nan lakou a menm. Bon, kòm ou se yon jèn, fòk nou ankouraje w nan travay w ap fè a. Ok. E nou pa gen pwoblèm, men sa p ap ka pran anpil tan paske. Non, ou mèt ban m yon minit senpleman, ok? Ou mèt ban m yon sèl minit senpleman. Ebyen ok. E byenveni nan lakou Bòs Elio, dakò? Ok. E bon, ok. Se ougan Elio, pa vre? Wi zanmi m. Ok, bon. Mèsi ougan Elio dèske ou asepte antre m nan lakou a bò isit la. E mwen wè gen yon videyo k ap fè anpil it sou rezo a, kòmsi e k ap se yon bòkò k ap separe kòb bay yon pakèt timoun lekòl e m pa konnen èske se bòkò a sa, èske kòman w rele bòkò ougan Elio, Elio pa vre? Wi zanmi m, bòkò Elio. Ok, m panse se ou menm, èske se ou menm ki konn ap se. Ou di bòs Elio ou fini. Ok, bòs Elio. Bon, e sa k fè m vin nan kay la jodi a la m wè yon videyo k ap pibliye sou rezo a, sou Facebook, sou TikTok, sou YouTube. E sa k fè mwen menm se travay mwen, m di m ap mache pou m konnen èske se ou menm tout bon vre. Men videyo a, de kisa l te pale, de kisa? Non, videyo a se yon ougan m wè k ap separe kòb bay timoun, kòmsi ki pral lekòl, timoun ki pa gen kòb pou yo antre lekòl, m wè ougan t ap separe kòb ba yo. A bon, e egzakteman, e se konsa l ye, se nan lakou Bòs Elio sa pase. E sa vle di nou menm, lè n ap fè yon bagay nou fè l. E nou pa leta k ap pwomèt san fè. Ok. E nou menm chak ane se konsa nou toujou fè yon don avèk paran ki enkapab, ki pa ka voye timoun lekòl. Nou toujou ankouraje yo paske si pa gen konesans pa gen peyi ki ka devlope. Paske timoun jodi, granmoun demen, se konsa l ye. Paske n ap bezwen tout kouch moun nan sosyete a. Ok, ok, ok. Bon, e m kontan travay la. E sa k fè m tande y ap pale de ou. M di jodi a la, kote w ye a, fòk m dechouke w pou m ka konn ki jan de travay ou fè. E, ok, bon. E lòt kesyon m ap genyen pou ou, èske w ka esplike nou ki jan de travay ou fè? Èske, ok, oparavan tou, èske tankou timoun sa yo separe kòb la bay la, e kòm se djab ou sèvi, èske timoun sa yo p ap gen pwoblèm demen? Jamè, pa gen bagay konsa. Sa se yon don nou fè. E premyèman, djab prefere m nan lakou a se jou m alonje. Men pa bliye chak ane nou double pren nou. Ok. Djab jou m alonje se yon djab ki renmen timoun anpil. E gen yon w ap gade gen yon pakèt timoun lekòl ouvri l chita lakay li pa ka al lekòl, paran ap plenyen. Nou pa tann pou se paran ki vin mande nou. Nou pa tann pou se paran ki vin mande nou. Nou menm nou gentan fè chwa pa nou. E nou pa gen lajan pou tèt nou egzakteman, men n ap sèvi a yon djab ki rich. Djab la toujou òdone nou chak ane nou fè yon don avèk tout paran ki pa ka voye timoun lekòl pou ankouraje timoun yo al lekòl. Ok. Bon, ok. Lòt kesyon m ap genyen pou ou, e nan lakou a, m panse kòm ou pa ban m anpil tan, èske ou ka esplike m ki jan de travay ou fè nan lakou a bò isit la la menm? Bon, zanmi m egzakteman, e nou prèske pa vle pale de bagay sa yo. Ki rezon? Paske m wè gen twòp e mafya sou rezo a k ap pale yon seri de bagay. E wi nou konnen nan dyab la gen sakrifis, gen boul bòlè, gen tout kalte kondisyon. Men se pa janm tande y ap di m tout jounen yon seri de jèn gason, se tapote, tapote, pataje. E mwen m pa vle l konsa. E sanzoubliye m ap tou pwofite voye yon mesaj bay tout manbo oungan pou n di vodou a se kilti peyi nou li ye. Men sispann fè vodou a tounen lo bannann, lo patat k ap vann sou mache. Vodou a li egziste, se vre. Men atansyon! M ap pwofite pou m di manbo oungan yo, si n ap fè bagay la, menm lè li piti, men fè l byen. W al nan mache, w achte rapadou a chè, men fòk ou koupe l nan mak. Nou menm lakay nou. Sa, m panse se pawòl granmoun wi k ap pale la. Sa nou ka fè a, se li nou di nou fè, sa nou pa ka fè a, nou pa di nou ka fè l. Ok. Anndan lakou lakay nou, nou fè tout jan de kondisyon. Nou prepare boul bòlèt, nou trete maladi, gen sakrifis, gen chans, nou rale fanm bay gason, nou rale gason bay fanm, men atansyon, pran fanm nan se de kondisyon li ye. Gen rale fanm, gen mare fanm. Si w vin kote m nan lakou a pou m rale fanm nan pou w depi m fin rale l m pa konn anyen. Men si w mande m pou m rale l, pou m mare l, m ap rale l, m ap mare l ba ou, epi moun sa yo, ou gen moun sa lavi diran. Se konsa kondisyon an ye. Kondisyon, lè m ap gade, m ap gade m ap wè pakèt lajan e sou rezo, malèt lajan, doum lajan. Zanmi m. Men ok, talè, talè, talè. Men èske kòmsi lè yo moutre malèt lajan yo, èske bagay sa yo se pa yon bagay ki reyèl yo ye? Zanmi m ou konnen peyi Dayiti se yon peyi k pyèje. W ap gade si yon prezidan ka mouri an Ayiti, pa gen pèsonn ki an sekirite. M pa kwè nan pèsonn men se bon mwen m kwè nan dyab mwen. Ok. Mwen m kwè nan dyab mwen. M pa pral di ni l bon ni l pa bon. Men mwen menm lakay mwen m ka ba w garanti, mwen lè m travay pou m travay nèt, lè m fè yon bagay pou m fè l nèt. Paske wi m sèvi dyab, men m sèvi dyab ak lafwa. Ok. M pa pral di l bon, m pa pral di l pa bon. Men sèl bagay se lè w vin lakay mwen, w vin fè yon kondisyon lakay mwen, ou goute se lè a ou pral wè èske l bon, èske l pa bon. Ok, ok, ok. Se konsa kondisyon an travay. M konprann. Ok, bon m ap poze w kèk kesyon la tou, m pa konnen èske sa ap deranje w pou pa ba nou anpil tan. E m wè gen kola, gen yon pakèt bagay la, m wè w gen sen, m wè w gen yon miwa la. Èske w ka ban m yon ti esplikasyon de yo? E nou pa pral ba w tout detay paske gen bagay ki rete prive. Ok. Lè w ap gade sa, sa se djakout kouzen, sa se mouchwa kouzen, sa se kwi kouzen an, epi yon manchèt kouzen an. Ok. Paske kouzen an, se sa yo l sèvi. Paske se yon nèg ki renmen jaden anpil. E pou l al nan jaden fò l gen makouti, fò l gen koulin li bò kote l. Ok. E pou m pa deranje w anpil. Ou pa gen koulin, e kòmsi w pa pral travay. Ok, pa gen pwoblèm. Pou m pa deranje w anpil, m wè w gen yon krich, m wè w gen yon kannari anba a la tou, e m wè w gen yon ti bagay ki kouvri avèk yon bagay jòn, m wè w gen yon chèz. Èske w ka ban m yon ti esplikasyon de yo? Ok, m wè w gen 2 krab la tou. Ban m yon ti esplikasyon de bagay sa yo gen la. Zanmi m, e gen yon koze ki di je wè bouch pi. Dakò? Non, mwen menm, eskize m wi si m poze w kesyon an, petèt m konnen m nan kay la, fò m konnen e bagay sa yo, ki jan de travay yo ye nan kay la, eskize m si m fouye twòp. E krich sa w ap gade la, sa se kondisyon lakou a. M pa prale twò fon avè ou, men lè w ap gade sa ki kouvri anba mouchwa a, sa se rès don ki te rete pou timoun ki prale lekòl yo ki potko jwenn. Se rès sa a, e dyab la ban m lòd pou m dekese pou timoun yo. Se pa lajan m li ye. Men lè w pale de don an, m pa fin konprann li non, m pa pale an parabòl, m pa fin. Kòmsi se yon kado dyab la fè ak timoun ki pa ka al lekòl. Se pa lajan m li ye, paske mwen menm pèsonèlman, m ka viv men m pa gen lajan. Men se dyab la ki gen lajan. Paske dyab la ki òdone m, ki ban m lòd pou lajan sa a dekese, epi pou lajan sa a distribiye avèk timoun ki potko jwenn yo, ki pa ka al lekòl yo. Ok, men èske. Paske bò kote pa nou, nou pa vle timoun rete san yo pa al lekòl. Ok, m konprann. Men sa se yon bèl bagay li ye, poutèt edikasyon an, m panse se kle lavi li ye. E, ok, èske w ap ka moutre nou kòb sa, èske w ap ka dekouvri l kòm ou di se yon kòb li ye pou bay timoun? Èske kòb sa w ap ka moutre nou l? Nou pa gen pwoblèm zanmi m. Pase bò kote pa nou, nou pa vann chat nan makout. Ok. E nou pa vann chat nan makout. E si nou te sou foulay, nou t ap chache yon pawòl pou nou te ba w, pou nou te di w nou pa t ap kapab. Ok. Men nou menm nou travay wi se wi, non se non. Ok. Bon, pa gen pwoblèm, fè yon ti moutre nou pou nou ka wè. E mezanmi gade byen. Oh. Oh. M ap moutre w, m ap moutre w, men gade. Ok, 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 mezanmi. Mezanmi, ok, nou wè. Ok, mezanmi, e m panse sa se yon bèl bagay li ye tou. E dayè kòb sa, se yon kòb nou pa ka twonpe ladan l, ok? Se yon kòb nou pa ka twonpe ladan l, nou konn kòb sa, nou pa ka twonpe ladan l. E m wè se kòb pa nou an menm. Fon, pran, pran kòb la prete m, pran kòb la prete m. Ok, mezanmi, nou wè l. E men ni, nou wè sa se vrèman, sa se kòb pa nou an. Ou konprann? Sa se vrèman se kòb pa nou an, sa e pa ameriken, nou konn fo kòb la, nou konn bon kòb la. Ok, mèsi anpil, ou mèt kouvri l. Ok, e ou mèt kouvri l. Mèsi anpil, e m panse la pa gen foulay. M panse moun yo konn foulay yo. Kisa w t ap bezwen konnen ankò de lakou a? Bon, e sa m te bezwen konnen lan lakou a, kòm m pa konnen si w t ap kite nimewo telefòn ou epi w t ap di moun yo nan zòn sa a, kòman n rele, kòman yon moun ka mennen verifikasyon kòmsi si l ta bezwen rive la pou l rive la. Bon, malerezman, ou mande m sèvis la m ap ba ou l. Paske m konnen atravè sa w ap fè a, se sa k pou pèmèt ou gen plis moun dèyè do w k ap swiv. Wi, e sa menm. Jan de bagay sa yo, m pa pran plezi ladan yo. E paske nou menm nou pa nan manti. Sa m ka fè a se li m di m fè. E m pa nan bay pawòl pou m di sa m pa ka fè. E pa bliye tou, yon moun ki ta vle kontakte Bòs Elio, ou mèt rele m apèl videyo pou w ka wè ak kiyès ou pale, w ap pale. Ok, gad vizaj la byen mezanmi. Gad vizaj la byen, ok. Pou w ka wè ak kiyès ou annafè. Ok. E si yon moun ta bezwen kontakte m, ou mande m yon nimewo, pa vre? Wi. E pou moun ki aletranje, w ap. Non, si w vle tou, ou ka kite nimewo a, ou ka ban m nimewo a, mwen m ap make l epi m mete l anba videyo a pou ou, si w vle. Pa gen pwoblèm, ou gentan mande m li, m ka bay li. Wi, ok. E pou moun ki aletranje, si yo vle, y ap kontakte m sou plis 509 46 70 95 00. Ok. Sa se Digicel. Ok. Apre sa, y ap kontakte m sou 43 79 71 37 ki se Natcom. Ok. Kèlkeswa nenpòt lè ou rele m, ou bezwen w ap jwenn. Epi gen bagay tou ki rete prive, m pa ka bay twòp detay de lakou a. E lè yon moun bezwen plis esplikasyon, plis detay, epi w a prive m epi w a konnen kisa nou gen nan dyakout nou. Ok, bon, kòm ou pa t ba nou anpil tan, m ap di w mèsi anpil, mèsi anpil dèske ou pa t fè nou wont, e ou t ap ankouraje nou avè travay la tou. M ap di w mèsi anpil, mèsi anpil. M panse n ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo. M pa konn si w gen kèk lòt bagay ou t ap di moun yo ankò. E m ap di w mèsi anpil. Bon, e sa m te ka di? M ap tounen voye yon lòt mesaj ankò pou vodouyizan yo. M ap di yo pa bliye, pou moun k ap di yon seri de bagay sou rezo a, atansyon. Dyab la se yon envizib li ye, lè w bay manti sou non l li konnen. Si l pa aji avè w, se li k pa vle. Gen de domèn ki rive devan w, li se domèn ougan, men gen yon domèn ki rive devan w, se domèn malfektè li ye. Avan w ougan, fò w pase malfektè. E avan w malfektè, fò w konn dòz, fò w konn medikaman. Gen yon pakèt moun k ap di yo se manbo, yo se ougan. Mande yo yon fèy pou yo bouyi ba yon timoun ki gen yon doulè vant oubyen yon timoun ki gen yon pèsekisyon lougawou ap pèsekite l. Pou w wè si l ka di w li. Bon, ok. Mwen menm avan m te vin rive la a kote m ye a la a, m te badikan 7 ougan deja. E pa bliye yo toujou di w badikan toujou pi fò pase ougan. Wi, alèz, alèz, sa tout moun konnen. Gen yon seri de maladi ki rive devan w, se avèk fèy nan bwa pou w trete l. Se pa tout maladi ou pral mete maji, ou pral mete maji. Paske sa yo rele move nanm, move zespri a, se pa maji ki etire l. Bon, ok, mèsi anpil, nou p ap kenbe w poutèt nou jwenn ou t ap travay. Nou p ap tèlman kenbe w poutèt mèsi anpil pou ti tan an, m ap di w mèsi, mèsi. M panse n ap wè nan yon lòt fwa, e nenpòt bagay. E m panse moun yo ap toujou gen bezwen w. N ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo. Ok, mèsi anpil. Tchaw, tchaw. Dakò zanmi m. Ankouraje.